Mes bien-aimés frères et sœurs et amis auditeurs de Matinée Spirituelle, mwen salye nou dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth ki fè nou gras yè swa, nou t al kouche, nou dòmi, nou leve e maten an nou retwouve nou ankò, n ap respire. Pour tous ceux qui respirent, louent l'Éternel. Pou tout moun k ap respire maten an, leve men nou anlè, louwe Letènèl, di Bondye mèsi pou tout sa l fè, pou tout sa l ap kontinye fè. Ankò yn fwa pou moun ki pa rekonèt mwen, ki nouvo nan pwogram sa, non mwen se pastè Indony Pierre Jean Baptiste, ki se CEO e prezidan de lòganizasyon a but non lucratif Haitian American Christian Leadership Association. Maten an, ribrik nou an kreyòl li senp. Ribrik la di, Moun ki ere, yo pa pèdi tan yo pou yo fè mal ak lòt moun. M ap repete, moun ki ere a, li pa gen tan pou l fè mal ak lòt moun, sètadi li pa gen tan pou l nan fè tripòt, pou l nan fè manti sou moun, pou li ap fè jalouzi kont moun, pou l ap gen ògèy, l ap rayi moun, pou l ap gen anbisyon sou bagay moun. Non, moun ki ere a, li pa gen tan pou sa. Mechanste se pou moun ki malere, sètadi de moun ki pòv, ki malfektè. Se moun sa yo ki fistre, ki ap viv nan medyokrite, ki anvye, sètadi ki jalou de sa yon lòt moun posede. Se moun sa yo ki gen tan pou fè moun mal. Men moun ki gen mwayen an, moun de byen an, vrè kretyen an, li pa gen tan pou l nan fè jalou kont moun. De nos jours, se sa k koz w ap wè menm de pastè ki kapab pran yon manb, li met avèk li, li ka pran yon lòt pastè met avèk li, li ka pran yon dyak met avèk li. Men ti konsèy mwen gen pou nou, de lidè, de pastè, dè ke ou pran yon lòt pastè, yon lòt dyak ki pa a la otè de tach ou ba li a, pi devan l ap chavire w. Prenez garde, se pa tout moun ou mete nan pozisyon lidèchip. Gen de moun ou mete nan pozisyon lidèchip, se challenge li pral challenge ou olye ke l travay avè w. Objektif li se pou l chavire w. Nou menm pastè yo, lidè yo, chèche met tèt nou ansanm avèk moun ki pa gen tan pou fè moun mal, moun ki pa jalou kont lòt moun k ap fè efò, moun ki pa kwè nan medyokrite, moun ki pa fistre de efò w ap fè pandansetan li ansanm avèk ou, l ap manje ansanm avè w. Se pwovèb sa m te vle pataje avèk nou maten an. Ke Bondye beni nou. Bòn joune. Amen.